Bonjou e byenvni yon lòt fwa ankò sou chanèl Kende Prodz la. Bon, se toujou yon plezi pou mwen pou m vin pataje avèk nou de fonksyonalite ki kache nan telefòn nou ke nou pa konnen. Jodi a m pote 2 sekrè pou nou ki kache nan WhatsApp ke m panse anpil nan nou pat konnen. Men avan m kòmanse, m ap mande w pou abòne a chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo. Epi pa bliye pataje videyo a ak tout fanmi w, tout zanmi w. Se sèl fason ke w ka ede m. Bon, ann ale. Premye fonksyonalite ke m pral montre nou se kòman ou ka kache tout diskisyon ou genyen nan WhatsApp, menm si yon moun ta antre ladan l but li pap ka wè l. Donk se kisa w fè, w ap antre nan WhatsApp, w ap klike sou foto pwofil la. Apre sa w ap klike sou paramèt. Donk la, w ap peze sou diskisyon. Apre sa, w ap desann. W ap klike sou historique des discussions. Apre sa, w ap klike sou archiver toutes les discussions. W ap klike sou OK. Donk la, n ap retounen. Donk la, si n gade, n ap wè tout diskisyon m te genyen yo, yo achive. Donk menm si yon moun ta chèche l, but li pap ka jwenn li. Donk kisa w ap fè ankò? W ap peze sou foto pwofil la ankò, menm jan an pou w ka dezaktive l. W ap antre nan paramèt. W ap klike sou diskisyon. Apre sa, w ap desann, w ap klike sou historique des discussions. W ap klike sou désarchiver toutes les discussions. W ap klike sou OK. Apre sa, w ap retounen. Lè w ap wè tout diskisyon retounen menm jan yo te ye ankò. W ap antre nan WhatsApp. Apre sa, w ap klike sou yon konvèsasyon, w ap peze men w sou li pandan kèlke segonn. W ap kite men w sou li. Apre sa, w ap vin wè l parèt konsa. Lè w fini, w ap klike sou 3 ti pwen an. Apre sa, w ap peze sou masquer comme non lu. Nou la, li fin fè kòmsi ke se yon mesaj ke m poko li. La, si w gade, w ap wè diskisyon an, li menm li, m gen 16 diskisyon ke m poko li. M ap tounen refè yon lòt ankò, w ap klike sou konvèsasyon an. Apre sa, w ap peze sou 3 ti pwen an. Apre sa, w ap peze sou masquer comme non lu. Ou wè la, li vin 17. Apre sa, m ap klike sou yon lòt ankò. Lè m fini, m ap klike sou 3 ti pwen yo. Apre sa, m ap klike sou masquer comme non lu. Ou wè la, li vin 18 diskisyon, but ke m poko li. Donk, si m vle retire l, si m vle retire l, donk se kisa m ap fè? M ka antre nan WhatsApp, inikman m antre, but m sòti, w ap vin gade, w ap wè li tounen menm jan, but w ap wè m se yon mesaj ki li deja. Bon, deja si w te renmen ide a, m ap mande w pou pataje videyo a a tout fanmi w, tout zanmi w.